Salut tout moun, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa mwen se Misly Etienne. Mwen retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon challenge. Kòm nou wè la, de mesye sa yo, se D-Boy e De mesye sa yo jwe nan La Vengeance. Nou konnen ke mwen jwe nan La Vengeance ki sou chanèl Ton Sid lan. De mesye sa yo jwe ladan l. Jodi a nou pral gade èske se vre D-Boy renmen manje ou Fisherman èske li renmen kenbe zam tout bon. Nou pati. Se ke yo chak gen yon fig nan men yo. Fig sa nou wè li, jan nou wè l lan, se ke li pa kale. Ok? Yo genyen pou yo kale li avèk bouch yo epi pou yo manje l nan 3 minit. Moun ki genyen an, m ap ba li 10 000 peso. Ok? 10 000 peso pou moun ki genyen an. Epi, nou pati. Ja. Fò m ta teste pou m wè si fig lan pa gen. Non, pa gen mak sou li, monchè. Pa gen mak sou li? M ap gade, fig lan byen? Pa gen mak sou li. Nou wè? Li pa kale, y ap kale l ak bouch yo epi y ap manje l. Konte nou pou nou kòmanse. Ok. 3 minit? 3 minit. Ok. Pa bliye mezanmi, nou al swiv La Vengeance sou YouTube, si w pat abòne, al abòne, ban nou yon like, kòmantè. Donk tout sa ke ou renmen, tout sa ke ou pa renmen ladann, pa bliye di l. Fè nou konnen. Dakò? D-Boy deja fin pale pou nou, m pa gen anyen m pral di ankò. Li midi 48. Nan midi 51 yo sipoze fini. Alèz. Dakò. Nou pati. Kote nou? 1, 2, 3, 4. Ale. Mezanmi! Mon Dieu! J'arrive pas y croire. Nan bouch nou, nan bouch nou, tèmine li. Fini avè l. Li gen. Mezanmi, nan yon konkou, pa kapab gen de pèdan, ni de ganyan. Kòm nou wè, tou lè de mesye yo tèmine menm lè. Pou ke nou kapab jwenn yon moun ki genyen, men domino a m pral ba yo li pou yo kapab fè yon pati domino. La moun ki genyen nan domino a, se li menm k ap jwenn 10 000 peso a. Ya. Ya, ya, ya. Ok. Nou pati. An 7 bout, wi, kòman an tout nèt la? 7 bout. An 7 bout, wi. 7 bout, 7 bout sèlman, wi. 6, 7. 7 bout. Ok. Ou tande pa papa? Ki bout kote? Doub 6. Doub 6. Doub 3. Non, w ap rele doub 5. Doub 5. Doub 5. Doub 4. M sòti. Ok. Ale, ale. M ap kontwole mi yo. Non, p ap gen mi la. Non, m ta swete sa. Ok. Konnen di bwa li, Ay, pase. Pase. Oy, oy, oy. Vin jwe, vin jwe tou. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Vin jwe. Mezanmi, m pèdi pou 8 pwen. M pèdi pou 8 pwen. 3 pwen. Li bon kanmenm, wi, li bon kanmenm. Li konnen bagay yo se chans yo ye, li bon kanmenm. M pèdi pou pwen. De tout fason, moun ki jwenn kòb la, timoun, se. Bon kòb, bon kòb, wi. Fisherman jwenn kòb la, alò. Bon, m remèsye nou tout ki t ap swiv nou. Donk, abòne avèk Miss D. E renmen paj la, nou kòmante si nou te renmen ti videyo a. E kòmante, fè nou konnen. Epi pwochèn fwa k ap vini, n ap vini yon lòt videyo. N ap toujou vini avèk pi bèl ti videyo toujou. E m ap gen pwochèn videyo a, m ap gen Fisherman. M poko janm kwè sa. Mwen menm k ap gen yo. Mèsi pou tout moun ki te patisipe nan videyo an. E si nou te renmen li, ban m yon like. Epi pataje li, kòmante tou. Dakò? Mwen ba nou randevou a la pwochèn.